Bonjou, bonswa, frè m ak sè m yo, m espere ke nou anfòm. Nan videyo ki te pase yo, mwen te pale anpil de enèji feminen an, sa l ye, enpòtans li, epi mwen te wè diferans ki te genyen, ki genyen antre être féminine e enèji feminen an. Jodi a, mwen pral pale de yon lòt kesyon ki enpòtan anpil. Poukisa li enpòtan pou gen balans ant enèji feminen an ak enèji maskilen an? Avan ke mwen pale de balans, an nou eseye sonje kèk ti bagay. Lè nou pale de enèji maskilen oubyen enèji feminen, Mwen pa pale de sèks yon moun. Mwen pa vle di ke yon fanm dwe sèlman posede enèji feminen an e mwen pa vle di tou ke yon gason dwe posede sèlman enèji maskilen an. Non. Yo itilize konsèp sa yo, de konsèp sa yo, pou dekri yon seri fason oubyen kalite ke nou menm nou kapab rantre an relasyon avèk lavi nou. An jeneral, yo souvan asosye enèji maskilen an ak aksyon, disiplin, estrikti, direksyon, objektif, pwoteksyon, desizyon, elatriye. Pandan ke enèji feminen an li menm li souvan asosye avèk entwisyon, resepsyon, prezans, kreyativite, adaptabilite, konpasyon, kòman pou pran swen tèt, elatriye. Kounye a la, an nou mande tèt nou poukisa oblije gen balans antre yo de. Ann pran ti egzanp. Imajine w ap kondwi yon machin. Ou bezwen akseleratè a. Men ou bezwen fren an tou. Si machin nan sèlman ap akselere, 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 w ap fini pa pèdi kontwòl li. E si li sèlman frennen, ben, ou pa pral pyès kote. Lavi a souvan mande menm kalite ekilib sa. Nou bezwen moman kote pou nou pran aksyon, men nou bezwen tou moman kote pou nou reflechi. Nou bezwen disiplin, men nou bezwen repo. Nou bezwen planifye, men nou bezwen rete ouvè ak sa lavi gen pou l pote. Se balans sa ki ede anpil moun adapte yo avèk diferan sitiyasyon. Kisa ki ka rive lè youn pran twòp plas? Si yon moun pase tout tan li nan aksyon, toujou ap travay, toujou ap rezoud pwoblèm, toujou ap kontwole tout bagay, li ka fini pa neglije bezwen emosyonèl li, repo li, oswa relasyon li avèk tèt li. E nan lòt bò a, si yon moun pase tout tan li nan refleksyon, ap reve, oswa ap resevwa, san li pa pran desizyon oswa pase nan aksyon, ebyen li ka fini pa wè ke li difisil pou l reyalize sa li vle fè a. Se pa paske youn pi bon pase lòt, non. Se paske chak kalite gen fòs li, men tou limite lè li pa balanse. Kijan yo youn kapab ede lòt? Enèji feminen an li menm li ede w aprann tande entwisyon w, devlope kreyativite w, rete prezan, koute emosyon w, kreye koneksyon w ak tèt ou e ak lòt moun elatriye. Pandan ke enèji maskilen li menm li mete objektif, li pran desizyon, li kreye estrikti, li pase nan aksyon, li kontinye menm lè bagay yo difisil. Lè de kalite sa yo travay ansanm, anpil moun santi yo gen plis ekilib nan fason ke y ap viv ak pran desizyon nan lavi yo. Yon lòt bagay ki enpòtan pou nou konprann. Balans pa toujou vle di gen menm kantite, tankou enèji maskilen avèk enèji feminen yo 50-50. Non, lavi pa mache konsa. Gen sitiyasyon ki mande plis aksyon e gen lòt ki mande plis pasyans. Gen kote ou ka bezwen plis dirije, men gen lòt kote tou, ou ka bezwen plis pou koute. Gen moman kote ou bezwen pale, men gen lòt moman tou, ou bezwen rete silans. Kidonk, balans lan se kapasite pou adapte w ak sa sitiyasyon an mande. san ke ou pa rete kole nan yon sèl fason pou reyaji. Pou mwen menm, pi gwo leson an se sa. Enèji maskilen ak enèji feminen, yo pa la pou yo batay, men yo la pou yo kolabore. Yo la pou yo konplete. Youn ede nou avanse, lòt la li menm li ede nou rete konekte ak tèt nou pandan ke n ap avanse. Youn ede nou bati, lòt la li menm li ede nou nouri. Youn ede nou pran aksyon, lòt la ede nou bay aksyon sa yo plis sans. Lè yo travay ansanm, anpil moun santi yo viv avèk plis ekilib. Mwen pa prezante sa kòm sèl fason pou konprann lavi, men se youn nan fason anpil moun itilize konsèp sa yo pou reflechi sou fason yo pran desizyon, jere emosyon yo, epi antre an relasyon avèk tèt yo ak lòt moun tou. Mwen di deja mèsi paske ou te swiv videyo sa. Nan pwochen videyo a, nou pral pale de siy ki ka montre enèji feminen ou bezwen plis atansyon oswa plis espas nan lavi ou.